Jezi! Moun yo chita se gras, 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 lapli tonbe m a ba w bonbon. Lapli tonbe, kounye a, men lapli kòmanse ap tonbe. Ou konprann? M pa ka pa chante. Nonm nan se wout la, nonm nan se syèl la. Lè m priye se Jezi ki fè tout bagay pou mwen. Pòt syèl la vin koule, lapli ap tonbe, e e, nonm nan se wout la, li va fè yon wout pou mwen. Nonm nan se syèl la, nonm nan se wout la. Lè m priye se Jezi ki fè tout bagay pou mwen. Pòt syèl la vin koule, lapli ap tonbe, e e, nonm nan se wout la, li va fè yon wout pou mwen. Jezi papa, di yon mo pou Ayiti non. Hein? Kisa nou fè nap peye? Men lapli a kòmanse tonbe, lapli a gen 3 jou ap tonbe wi Jezi. 3 jou wi. Depi samdi swa a 2 zè di maten m regle nan lòlòj an mwen. Hein? Lapli a jiska prezan ap tonbe wi men jodi lendi. Nou oh kap ki pa ka kenbe 5 minit yo non Jezi. Men yon sèl bagay, pwoblèm nan se moun yo ki toujou ap chante lapli tonbe m a ba w bonbon an. Si m jwenn moun sa yo se yo m te ka kraze ak yo. Lapli tonbe m a ba w bonbon. Men syèl fache, syèl koule, nou pa jwenn kote pou nou mete djo. Si m wè m anlè, pou djo ap desann konsa, e moun ki anba yo Jezi? E moun Louise, moun Site Dipèp? Y ap nwaye Jezi! Sa bon pou nou wi Jezi. Eyy men syèl fache syèl koule. Bon nan ka sa sa nou ka fè? M oblije parapli pa ka voye pou ou. M oblije mete bagay sa sou tèt la may wè kòman moun ap pase mizè. Eyy Pwoblèm. Deja plen. Nou pa gen kote pou mete dlo ankò. Tout vèsè deja plen. Hein? Nou pa gen pisin isi. Hein? Bon, ok. M gon kado pou tout moun ki t ap chante lapli tonbe a bonbon mwen. Pase vin pran nan men Tonton Kari. Tout moun k ap chante lapli tonbe m a ba w bonbon an, pase vin pran nan men Kari. Pase. Men lapli a tonbe pa ka avèk jwenn bonbon mete nan bouch. E poko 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 ou pap fin gade video tonton Karilis jiska prezan epi ou pa abòne dim non wap wèl make subscribe oubyen s'abonner aprè sa peze ti klòch la konsa chak video mwen lage wap jwenn yo chak jou like kòmante babay merci.